Pou 50èm anivèsè hip hop Ozetazini, nou konnen te gen anpil aktivite. Bon, jiska prezan pou ete a gen anpil aktivite, konsè, konprann, yon pakèt, yon pakèt bagay. So, nou menm pou nou te make dat sa, sitou pou anivèsè B.I.G. ki te 21 me dènye, nou te ale vizite yon mi memoryal ke yo fè pou B.I.G. nan Bedford Avenue e Quincy Street. Ok? Nou tounen an 2015. An 2015, gen yon mesye ki rele Rocko, ansanm avèk yon zanmi l ki rele Zemer, gen yon building nan zòn nan, yo te deside pou yo mete, enprime figi B.I.G. nan mi lan. Alò, yo te pale ansanm avèk mèt kay la, mèt kay la te dakò rapidman, yo te siyen kontra, ti mesye yo te vin fè l. Men sa ki rive, gen 5 a 6 mwa de sa, ou 4 mwa, m ka di 5 mwa pou kounya la, e mèt kay la te kontakte ti mesye yo paske li te deside l ap efase mi an, l ap efase l, paske li fè ti mesye yo konnen ke mi an fè l pèdi yon pakèt lajan. W ap wè yon kote nan mi lan, la, w ap wè gen fenèt, fenèt sa yo, li te mande ti mesye yo, li di l ap met fenèt yo, si yo pa dakò met fenèt yo, y ap oblije peye li 1250 dola pa mwa, paske li gen yon ekip lòt building konsa, li lwe yo a moun k ap fè piblisite, 1250 dola. Ok, bagay la te fè anpil pale anpil, bagay la te soti nan medya, gen petisyon yo te fè sou entènèt, pale de sa, yon pakèt pawòl anpil. So, te gen atis T.I., tout moun konnen T.I., Atlanta, epi Jeffrey, Congressman Jeffrey, epi gen ekip basketball Brooklyn Nets ki te fè konnen ke yo prè pou yo peye nenpòt lajan ke mèt kay la mande a pou yo kite mi lan. Aprè yon sèten tan, mèt kay la vin deside pale ansanm avèk ti mesye yo, paske bagay la vin fè anpil bri nan medya nan Brooklyn. Mèt kay la vin chita ansanm avèk Rocko, li di li pa t panse si ki moun ki te nan mi an, li pa t konn B.I.G. Li pa t konn istwa sa, li pa t konn istwa zòn nan. Nan zòn kote nèg yo chwazi pou yo fè l lan, e nan premye demo B.I.G. te soti, li te lonmen non zòn nan, Bedford Ave and Quincy Street. Epi, B.I.G. te fè yon freestyle egzakteman nan Quincy Street lan. Nou ka al gade, freestyle la disponib sou YouTube. Sa se egzakteman la B.I.G. te kanpe. Kote la, sa egzakteman la B.I.G. te kanpe pou l te fè freestyle la. Nou swete ke ane pwochèn ke sa ap fèt yon lòt fason, ke n ap gen chans pou nou viv sou nan emisyon an, anivèsè B.I.G. nan Quincy Street and Bedford Avenue. Ok? Kounye a la, n ap envite nou tande yon zanmi ki rete nan zòn nan ki rele Bishop, ki t ap di de mo apwopo de B.I.G. e apwopo de mi lan. Hey, how you doing? Bishop from Bedford and Quincy, where Biggie laid at. This wall is real important to us because why? Biggie lived out here. Biggie used to sell his crack right here on this very real corner. His first time he rapped was at that green spot across the street. So this wall is very important to us. They try to take it down, but nah, Brooklyn won't let that happen. We never will let it happen. Biggie for life. Brooklyn, deuces. Nou te rankontre ansanm avèk yon koup jamayiken ki te vin vizite tou, ki te pwofite di kèlke mo nan non B.I.G. The Notorious B.I.G., man, the greatest rapper of all time. Best bars, best flow, Jamaican blood, all that. You know what I'm saying? I don't see nobody as great as him as yet. Peace. B.I.G. forever. This is nostalgia from the 90s. So many memories. He provided so much music that I still listen to that makes me happy. And I love to come and pay respect for everything that he's contributed to the culture.